A Luckson, koupe sa, e si gon moun k ap te tag Fantom pou nou nan moman n ap pale la. Jodi a nou konnen ke w gen dwa pa genyen ase de kouraj pou ta gon malè ki rive Carel Pèd. Men patizan w yo, yo prè pou ka fè nenpòt bagay pou ou. Donk ou ta oblije, antanke yon pèsonaj responsab ki kapab itil peyi an, plis ke sa w vle di jodi an, pou ta refè sòti yon lòt mesaj de fratènite. Tiye Carel se pa sa pral fè viktwa w ki pral mete w kontan. Reprann li fè tèt frèt. E si gon pwoblèm se moutre l ladiferans. Etèn vi li se pa sa a ki pral. Paske jodi an Carel k ap moute desann nan Pòtoprens, nenpòt kote nan Petyonvil, nenpòt kote nan peyi Dayiti, ou se yon ravèt ki devan poul. Ou se yon ravèt devan poul e fò misye trè pridan. Donk nou menm n ap mande a Fantom, ebyen pou ke misye repran sa l te di an e l konvèti li an pè. Paske nou bezwen sa nan milye an. Mesye pawòl yo fò. E sa nou pèdi deja, nou pa ka konstwi yo, sa nou kraze deja. Nou pa kwè n ap gen ase de kouraj pou nou nan tiye toujou. E se yon mesaj ke m voye dirèkteman pou Fantom e dirèkteman pou Carel Pèd pou ke misye pran anpil prekosyon. Rezon k pèmèt ke jodi an ke petèt m pran sijè sa oubyen m pale, m pote, e nou ka wè gon bann nèg la, jodi an la si yo prefere pran lè yo gen la pou yo fè reklam, sa pa enterese yo, paske se pa yo menm. M pa bezwen Carel Pèd pran pou mwen la pati si dan le ka kontrè Dadou ta vin an danje. E pa sa m pa m pap chache senpati nan men okenn nèg. Senpati m nan men Granmèt la. Men sa ki konsène biznis lan, nou menm di yo sa, n ap toujou preche lapè. E sa koz ke lè nou isi an, nou pa atake de moun sou pèsonalite yo, nou atake atis yo. Lè nou di yon atis, mwen yè m wè gen anpil moun k ap ekri m nan kesyon Darline Desca ki fè yon mizik san tèt san.